Ou genlè grangou, man. Yo baz m pa bon la menm. Ok. Men m pa bon la tou non, man. Ou a kòmsi fè m avèg wi, man. Chay! Depi, yo, depi y a voye m manje wi. Se pou ti granmoun ki mouri bò lakay la baz. Fyèl mwen pete wi. Nan vèy la yo ba yon diri, yon diri kole. Ok. Tèt chaje. Oh. Ka w grav, ka w grav, men. Pou jodi a la menm, m pa wè menm, m pa wè sa m pral manje jodi a la. Ka w grav wi, men m pa kwè e de papa m nan menm. Baz, m bliye depi kilè m byen manje wi, men. Si m ta di w depi kilè m byen manje, w ap sezi wi, baz. Depi kilè w frape la? Yo baz, m manje depi an 2010, apre 2010, lè tranbleman de tè a te fin pase a menm. Ey! Konnen, ah! Baz, ou konnen lè a menm, te gen ti bagay, ti tampico menm, ti farin bòdèt fòy menm. M te konn fè bòy farin bòdèt fòy, m te konn frape sa anpil menm. Apre sa te konn vwazin bò lakay la, te konn jere m tou. Lè a m te konn ap mache nan nenpòt twa kay. Kòkòt. Apre sa, te konn gon bann seri ti manbe. Ti manbe nan bokal. E, ou konnen, m te konn frape sa yo anpil menn. Ti ble menn. Ti ble, malgre te konn ap fè mouda moun. Men kò grav wi. Madanm nan te mondyal gentan. Li gentan sove lavi m papa. Rèd, rèd, rèd mèt la. M pa ka tann ankò. M pa konn kilè pou tranbleman de tè a repase ankò pou m byen manje. Kòman pou tranbleman de tè a repase ankò a menm? Ebyen m ap janm byen manje? Fò tranbleman de tè a repase pou byen manje menm? Wi menn. Rèd, rèd. Ou pa, non, ou pa moun pou moun ap chita bò kote menm. A monchè menn. Sa, son, a, m fout leve. Son tranbleman de tè pou pase pou manje ankò menm. Ebyen m ap janm byen manje ankò? A monchè. Ou raz menn. Ebyen m p ap janm byen manje non. Ou pito Oh, ou kont mwen? Wi, m kont ou menn. Oh, m pa janm byen manje ankò non menn. Je suis mort. Je suis enterré.